Fon ale rapid pou nou kapab pran lesansyèl. M ta di w kòman, m twò piti m ta di w kòman pou konpòte w. Paske m gen nenpòt 50 an, depi nan jèn aj mwen m ap tande w. Depi nan radyo Haïti Inter. Monchè, yon nèg gen dwa toleran, men w pa fèt pou pasif. Paske moun sa yo k ap rele la a, y ap ensilte moun. Ou ba yo twòp, twòp, twòp tolerans. Tande, di m sa w vle. Lè yon nonm, jodi a, alò fò m di w avan m fin sa m ap di a, fò m voye yon salitasyon, yon kòdyal salitasyon pou envite w te gen Nouyòk la. M kwè se Jean. Jean Béliard Lucien. Jean Béliard Lucien. Mouche anfòm, m di mouche chapo ba. Men, lè w gen moun sa yo avè l, nèg tankou w, se pa moun sa yo k ka vin ap fè w leson. Pou kiyès ankò? Pou PHTK. Menm nan dyaspora, gen yon pakèt vagabon m kapab di w, yon pakèt sanginè ki anpeche moun pale nan yon seri de radyo nan dyaspora pou defann Jovenel, pou defann Sweet Micky. Monchè, kèlkeswa sa yon moun te kab di de Aristide, pa gen moun ki pafè, men Aristide pa nan eta, ou pa ka konpare Aristide avèk Muscadin. Ou pa kapab. Paske dènye bagay ou kab di de Aristide, se li te gen ase kouraj pou l te renouvle relasyon diplomatik avèk Kiba, ki fè nou benefisye yon pakèt bagay o pwennvi sante, eksetera, eksetera. Jan Muscadin, se yon kriminèl notwa ke li ye. Yon nèg ki la pou lajistis. Paske menm Labib di w pa gen relasyon ant lajistis e lenjistis. Yon nèg k ap abat yon seri de moun san l pa jije yo. Yon nèg ki komisè di gouvènman. Yon nèg ki chèf de pousuit. Yon nèg ki reprezante lasosyete. San jijman w ap tiye yon pakèt moun. Yo gen dwa kriminèl vre wi. Men se aprè jijman w ap konn si moun nan kriminèl oubyen si l inosan. Pou wè yon seri de vagabon jodi a ap sipòte Jean Muscadin. Epi y ap pale w de PHTK, se yo k ap fè Marvel Dandin leson ki gen plis ke 50 an nan metye a. Ou konprann? Se yon ensilt li ye Marvel. M ap tann yon seri de nèg PHTK jodi a. Ebyen, n ap jere yo e ou pa bezwen pè. Nou pa pi toleran pase yon lòt, ou konprann? Men fò nou fè moun yo konprann limit. Nou pran twòp risk nan lit la. Wi. Pou se moun sa yo jodi a ki vin ap fè nou leson. Se sa. Ou konprann? Dakò, mèsi frè. Se enterè mesken, enterè pèsonèl y ap defann. Mèsi frè, mèsi. Yo pa gen anyen de patriyotik lakay yo. Dakò. Mèsi, men m ap jere tan an. Dakò, mèsi bokou. Trè enpòtan Marvel. Ok, nou gen yon lòt oditè nan entènasyonal. Mèsi. Se sa. An nou pran lòt oditè nan entènasyonal la la, san pèdi tan. E, ay nou gen lòt. E nou jèze, ann ale rapid. Wi, PDG, 1 minit ou 2 minit. M ta renmen yon jou pou 1 minit, 1 minit. 1 minit. Pou m ta renmen pou ta rann mwen yon sèvis, lè w ap chita ak dyaspora nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans, pou mande 9 voryen sa yo te vin nan peyi a, ak kiyès yo te vin chita antanke dyaspora. Epi m ap di Mèt André Lafontant Joseph tou, m ta renmen pou li ta defini plis nan Radyo Kiskeya kisa yon kad la vle di. Paske Ayisyen k al lekòl yo pa vle konprann laverite, pa vle konprann pou yo delivre peyi nou an. Sa vle di, PDG m bon dwa sa pou wè pou wè, pou di dyaspora, ak kiyès 9 voryen sa yo te vin chita, si se pa yo menm k ap voye zam Ayiti konsa. Mèsi anpil, se Kazèk Ti Solèy, pòtpawòl Alina. Mèsi anpil, PDG. Mèsi, mèsi, ou se nèg ki toujou trè konpreyansif e ki toujou vrèman e konprann bagay yo. Ah, jodi a, Doktè Gauthier lite anpil pou l rantre nan emisyon an, e men li fè ti dezòd tou wi, paske, wi, alo, Dòk. Ki dezòd mwen fè Marvel? Non, fò di mwen. Pandan n ap retounen apèl la. Yon sèl bagay m ap lanse kòm mesaj pou komisè Muscadin. Pa pran nan pyèj pèsonn ki vle fè w kwè ke ou ka prezidan. Si w demisyone jodi an la, m ba w garanti demen y arete w. Ou pa ka al nan eleksyon avèk moun sa yo ki la. Gen yon plan deja. Menm plan ou wè yo te vin avè l pou senatè Guy Philippe lan, gen plan sa a pou ou tou. Fò ou ekstrèmman pridan. Fò w jwe a la pridans. Mwen konprann se vre, w ap fè yon bèl travay. Men se pa ta travay pa w, se pa ta misyon pa w, se ta misyon leta peyi m. Men piske nou gen yon leta ki efondre, mentnan jodi an, yo fè Muscadin pase pou yon senyè. Men, nan kad kote ke yo respekte lalwa, komisè Muscadin t ap pase kòm une lettre à la poste. E se pou l'une des raisons ki fè ke nou di l, nous autres, nou p ap konseye komisè Muscadin al nan eleksyon. Dayè, pa ka gen eleksyon. Pou gen eleksyon, fò tou dabò ou òganize sekirite peyi an. Tan ke nou poko ka mete sekirite nan peyi an, tan ke nou pa ka rekipere teritwa ki nan men gang yo, nou pa ka fè eleksyon. Eske nou panse ke 2 pi gwo depatman ki genyen yo, e sou kontwòl gang yo ye wi. Le département de l'Ouest ki okipe a 90 pousan par les gangs, le département de l'Artibonite ki okipe a plis de 70 pousan par les gangs. Men kounye a nou vin ajoute département du Centre ki okipe a 50 pousan par les gangs. Eske nou ka pale de eleksyon? Donk jodi an, se kesyon d'òganize eleksyon, se yon itopi pur et simplement. Mwen granmoun, mwen granmoun zafè k gade nenpòt lòt moun. Mwen granmoun e mwen gen libète bouch mwen. Pa gen pèsonn k ap vin entimide m. Ou wè sa k rive Lynn la sou rezo a la? Lynn? Bon. Men m ta di w al pridan. Monchè, m pa pran nan okenn entimidasyon de la sort. Non, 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 non. Ki genyen pou Non, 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 non. Bon, lè bagay la te pi krisyal, nou menm nou te pran pozisyon nou. A men jisteman. Enben, se pa kounye a pou nou pa pran pozisyon. E Pierre Esperance pral pran relè a trè byento. N ap pran pozisyon nou panse ki jis. E li pa nesesèman oblije popilè. Nou pa nan popilism a pèsonn. Men mwen di w frè m. M pa pral fè pèsonn moun plezi. Pran l avèk pensèt. Pou peyi mwen, m p ap pran ankenn chantaj. Ok? Sa m gen pou m di, m ap di l. Se de sa n ap pale. Tankou lè yo t ap vini a nèg bannann nan, nou te di, ki bannann, ki pwodiksyon, ki rekò? Nou te pran responsabilite nou. Donk, nan moman sa a, gen anpil moun, e ou menm, petèt, ou te nan bannann. Oh! 100%. Enben, vwala. Bannann nan ki pa la a tou pou nou wè l wi la. Sa bannann nan t ap aplike menm avè l. Se li menm Ibrahim Traoré a. Ah monchè, ah monchè, rete la, rete la, rete la. Rete la, rete la, rete la, rete la. Frè m, frè m, frè m, pa fè sa. Mwen tout Ayisyen kounye a la aplodi Ibrahim Traoré. Mon frè, m pa pran nan entimidasyon ni chantaj. Lè m gen pou m pale, m ap pale e m gen libète lapawòl mwen. Nan wè okenn moun k ap vin fè m pè. Men sèl sa m ap di w apremidi a patwon. E jodi a nou konn sa k ap bon pou peyi nou. Pran l avèk pensèt. Nou konn sa k ap bon pou peyi nou. Monchè, ou pa gen bagay konsa pou di. M pa gen anyen m ap pran a pensèt. Mèsi bokou pou an, Daprè ou menm, moun te kapab pale phtk mal lè Martelly te sou pouvwa? Lè m ale nan dyaspora, m ap tande moun k ap pale. Ou te ka pale devan moun? Dyaspora konprann pwoblèm peyi Dayiti, jan l poze la? Ou konprann moun yo konprann tout konpleksite sitiyasyon ayisyèn nan? Gen moun ki twonpe yo de bòn fwa, paske gen yon seri de enfòmasyon yo pa gen, men gen de lòt, se wòl yo menm wi pou yo endui moun an erè. Al dousman frè. Ann ale avèk lòt oditè tande. Y ap pare pou yo flanke Ayiti nan yon lòt tablatchi ankò. E ki bò m prale? 07 29. Bonswa. 07 29, ou la. Yo, Direktè Pavel. Wi, bonswa. Tout moun k ap koute yo. Bon, an prensip, si peyi a gon libète nan kad, m ta kab di libète politik, tout kategori moun ka fè chwa yo an fonksyon de nivo yo. E se konsa tou, m sonje an 90, René Théodore te di si nou al pran nan bagay Aristide Lavalas sa a, Nou pral fè peyi a fè bak pou 50 an. Men, se pa yon rezon pou. Sylvio Claude te di sa tou. Wè, se pa yon rezon pou si majorite a te chwazi Aristide, pou moun di Aristide pa t gen dwa monte. Donk, se toujou pou mwen menm lojik la, sa k ap pase avèk Muscadin an. Se ke moun ki pi, m ta kab di, bouche yo, yo fè plis bri. Tou kòm an 90, moun ki te pi bouche yo, se yo ki te fè plis bri, se yo ki te an majorite. E bagay yo pa chanje la a. Donk, nou pa bezwen move direktè Marvel. Non, m pa move. Non, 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 tande. M pa move. Chak jenerasyon fè tenten yo. Non, tande, tande. M pa move. Men, lè yon nèg ap di w tèl sijè, pran n avèk pensèt. Se entimidasyon. Se entimidasyon. M pa kont, m byen kontan jan w kòmanse a. Men m pa kont nenpòt moun prezante tèt yo pou y ale nan yon eleksyon. Men, se dwa nou nou menm ki yon sètèn elit, se dwa nou pou nou mete bagay yo nan kontèks yo e degaje de pèspektiv. E sitou an tenan kont de eksperyans. Ou menm kisa w ka fè? Ou ka, kòmsi, pasyamman montre ki erè k te fèt an 90, lè yon ekip moun je fèmen t ap mache dèyè Aristide Lavalas. Men sètènman. Epi kounye a pou di, bon, nou pa dwe repwodui menm erè a. Paske ou an bòn pozisyon pou di sa. Paske ou, kòmsi, ou fè eksperyans la. Kòmsi se pa paske yon moun popilè, ka di, ou ka pran chans mete l o timon dè zafè. Donk se sa peyi a ap peye la a. Sa vle di ou pa ka konbat moun nan sou popilarite l. Ou ka konbat li sou responsablite pou mennen yon peyi. Ou pa fè l paske yon moun gon kalite ki pa sifizan pou pran rèn yon peyi ki pa gen de desizyon konplèks pou li deside sou li. Donk paske yon nèg gon bwa fizi nan men l, sa pa fè de li kòmsi menm yon nèg ki ka rezoud pwoblèm ensekirite nan peyi a, li ka rezoud pwoblèm ensekirite petèt nan Miragwàn, menm mete l nan Pòtoprens la, l ka pa kapab. Donk sa vle di ou pa bezwen goumen avèk popilarite moun nan, moun nan popilè paske li bay rezilta. Donk ou wè kit moun panse, menm jan moun te panse Aristide nan se yon Bosco te ka vin dirije peyi a. Donk sa vle di, yon moun gen dwa panse Muscadin gen dwa vin dirije peyi a. Se entèlektyèl wi ki te panse sa an 90. Ou gen dwa jwenn entèlektyèl ap panse sa jodi a tou wi. Donk m pa wè pou sa w ap move a. Non, mwen pa move, mon frè. Mwen pa move. Se yon moun k ap eseye sansire m, mwen reyaji, men m pa move. M pa move, m di misye pa fè sa. Pa eseye sansire m. Pou m vin sou bagay aktyèl la, se ke peyi a, si te gen pati politik, moun pa ta ka ap nonmen non Muscadin. Menm jan tou, lè w yon peyi, elit li yo, se yon ekip, m ta kab di, djòl bòkè, se nòmal, sa vle di pou yo fè chwa nan plas elit la pou li. Paske elit la pa ofri anyen. Talè w ap, lè m tande w ap di fò moun al nan bousye pou nou pou nou ankouraje moun al etidye nan bous. Etzer Emile, se bousye l te ye wi. On nèg, on nèg k ap vin di w 2025 la la fò nou gen lòt referans se pa Desalin. Donk sa vle di kisa bousye itil peyi a? M ap ba w lòt bousye. Non, ou pa ka pati sou yon sèl egzanp. E sa tou, li pa sifi pou stigmatize Etzer Emile, paske fò nou wè anpil lòt bagay li konn di ki konn enteresan. Men li ka fè yon fo pa, li ka fè yon fo pa. Donk sa vle di kounya la, sa l di yo ki enteresan, kounya yo gen menm pwa a yon nèg ki di w. Non, li fè yon bitay. Kisa l genyen? Li fè yon bitay. Kounye a w ap pale m de chaje bousye la wi nan gouvènman an. Kòman rele minis sante a e bousye l te ye Kiba. E kòman rele e bon gen menm de bousye ki te nan pati politik ki te nan palman an, depite Petyonvil la kòman misye rele e Jerry Tardieu. Wi men ou pa pral di m poutèt sa nou pa genyen pou nou devlope yon politik de bous e entelijan e ki kapab mennen ba nou des experts konpetan. Wi, men se pa chak, se pa chak solisyon peyi a toujou. Mwen la m ni avè w la wi. Chak. chaje bousye nan peyi a la k ap byen mennen, pase y ap ranse a gouvènman an. Donk, ann serye. Donk, kòmsi pwoblèm nan pa chita nan nivo kòmsi se bousye nou manke. Ou menm w ap fè flay tou, direktè Marvel. Donk, kounye a, peyi a, nou devan yon chwa la. Tankou maten an, m ap tande yon jounalis k ap di, èske pèp la ap dakò al nan eleksyon? Men m di jounalis la, fò w konsekan a tèt ou. Sa vle di, konsèy elektoral la, se reprezantan w ki prezidan l. Sa vle di ou menm ou pa. Gade, Ignace sa pa kounye w, ou rantre nan bay blag. Ki blag mwen bay la? E manti? Fred Desrosiers e pa prezidan, e pa prezidan AJH li ye, reprezantan dè jounalis? Ah! Monchè, nenpòt lè m ap pale w de chwa reprezantan laprès nan konsèy sa a, kòman l pase. Rive yon moman, tout asosyasyon medya yo te fè retrè. Se pwoblèm sa wi k fè Muscadin ap bon sou nou. Se kòmsi jwèt, yon jan bagay. Sa vle di, yon kòporasyon reprezante lè jounalis. Kounye a pou di m, chwa a, chwa sesi, chwa sela. Men kote n te ye lè chwa a te sesi a? Sa vle di si jounalis antre nan lojik al nan konsèy elektoral, li konnen l pap fè eleksyon. Epi ou pa menm bezwen wè kiyès ki chèf kabinè l, kiyès ki nan tout biwo l. Se de parèy li ki nan kòpora, ki nan menm pwofesyon avè l. Donk kounye a ou pa ka met sa devan moun direktè Marvel. Se yon kesyon ki gen yon sètèn delikatès pou le moman, pou le moman. Donk, m p ap devlope l. Men, mwen. Nan ki preyokipasyon nou o nivo dekrè a, KEP a bay yon repons a sa. Donk, nou menm, premye preyokipasyon nou genyen, lè nou konnen ke eleksyon chita sou sikonskripsyon elektoral yo, Dènye eleksyon yo te fèt sou 119 sikonskripsyon elektoral, e lè nou konnen sikonskripsyon elektoral yo, se komin e asanblay de komin yo ki bay. Donk, lè yon ansanm gen 9 nouvèl komin, nou pral gade anndan dekrè a si dekrè sa a teni kont de sa. Donk, nou pral gade tou si pwojè de dekrè sa a li abwoje dekrè elektoral ki an sikilasyon an, paske gen yon dekrè elektoral an sikilasyon. An jiyè 2021, Prezidan Jovenel Moïse, nan sousi l te genyen pou l reyalize eleksyon nan peyi a, pou l te pase pouvwa a nan fen manda l bay yon prezidan eli, e te gen yon konsèy elektoral ki te egziste, e te gen yon dekrè elektoral ki te an sikilasyon. E nou gade nan dekrè referandè mesye dam KPK yo te pran, ke yo anile apre a, yo te fè referans a dekrè elektoral sa a ki te an sikilasyon. Donk, nou pral gade tout bagay sa yo. Donk, jodi a, fòk KEP a, atravè dekrè elektoral sa a, fòk li di nou tou, parapò a lis elektoral li, sou ki kantite de moun ke l pral fè eleksyon an e sou kantite depatman ke l prevwa fè eleksyon an, paske lè nou gade, nou konnen gen 3 depatman ki reprezante 60 pousan potansyèl elektè yo, n ap pale de depatman Lwès, n ap pale de depatman Latibonit e de depatman Sant. Donk, ann di 5,5 milyon de potansyèl elektè, lè w pran 60 pousan ladan l, sa fè plis ke 3 milyon moun. Èske KEP a deside e van e mare pou l mennen peyi a nan yon eleksyon yon sèl grenn soulye, si nou vle repete Premye minis KP? CEP a bay jiska 10 novanm pou estrikti politik, moun nan sosyete sivil la fè pwopozisyon e rekòmandasyon sou dekrè a si yo genyen. Donk, ou kapab emèt sa yo, Jean Michel Lapin, nan non Nouvèl Oryantasyon lè w fin gade dokiman an. Men, d'entrée de jeu, ou di ke avan tout bagay, donk avan tout eleksyon, fòk gen preyalab. Donk, se yon fason pou di ke ou rete akwoche avèk les élections ne sont pas possibles, ou rete akwoche avèk oktòb 2026. Alò, jiskaprezan, KEP a poko di kilè l ap fè eleksyon. Se de bòn gè ke li menm li ap rantre nan dinamik k ap mennen vè eleksyon. Yo la, y ap touche, fòk yo travay. Donk, o moman opòten, tout sa y ap fè kapab fè objè devalyasyon pou nou gade ansanm, sètadi klas politik la avèk KEP a, nan aksyon ke l pran deja yo, kiyès n ap kenbe, kiyès n ap ranfòse e kiyès n ap ekate. Nou menm nan Nouvèl Oryantasyon, nou pa gen chwa. chwa de moun anndan konsèy elektoral. Men dat eleksyon an, nou menm, nou rete atache a oktòb 2026, letan efektivman e pwoblèm sekirite a rezoud e tout preyalab sa yo, donk o moman opòten, tout aksyon KEP sa yo kapab fè objè. Donk jiskaprezan, li envite vin pran dekrè elektoral la, men sa poko janm genyen yon chita avèk klas politik la pou nou di ke men nan ki dat ke eleksyon kapab fèt nan peyi a. Pale de eleksyon. Nou oblije pale de eleksyon. Paske nou rekonèt si ou pa fè eleksyon anndan peyi a, w ap rete toujou nan yon kesyon tranzisyon, tranzisyon. Alòske se nan yon konplo n pran. Gwoup moun ki kenbe n nan tranzisyon, tranzisyon an, se yon gwoup moun tou ki te planifye, ki kreye tout kondisyon pou ke de fèt, a chak fwa w gen pou fè eleksyon, w ap wè l enposib. Paske se yo menm menm ki kreye kondisyon an. Se pa o aza nou la. Zouti, pretèks k ap vini pou di w ke n pa ka fè eleksyon. Men nèg yo gen mèt yo. Lè yo mande yo fè silans, yo fè silans. Lè yo mande nèg yo delivre tèl aks, fasilite. Apa machandiz kontinye ap dedwane, apa tout aktivite ap fèt, malpas, kamyon ap sòti vin Petyonvil. Ebyen, gon antant ki jwenn pou ke sa fèt. Donk, kèlkepa, se yon levye kesyon ensekirite a ye pou yon gwoup de moun kapab fè bè yo. Donk, nou menm nou kwè anndan pati politik pa, Pati Agrikòl Ayisyen an, siyatè akò lari a, nou kwè ke fòk nou egzije pou ke kondisyon reyini pou eleksyon fèt, paske nou pa kapab ankò, aprè plis ke 9 lane, eleksyon pa janm fèt nan peyi a, alòske gen de moun ki okipe de espas Leta a, ki pa gen okenn angajman. E se avèk santiman sa a moun yo okipe espas Leta a. Se de moun ki di w se djòb yo ba yo. Gen moun ki se 5 an yo gen nan yon espas. Èske w konprann? Se, yo di w ke se nan dil yo ret nan espas kote yo ye a. Donk, èske n ka kite yon peyi nan sa l ye la a? Pou ke de gwoup de moun pran espas Leta a kòm espas pou ke yo fè bè yo o detriman de enterè kolektif la. Donk, nou menm, nou kwè wi fòk gen eleksyon, nou kwè fòk gen kondisyon k reyini pou gen eleksyon, e se sa k fè nou menm, nou ap egzije tou avèk Konsèy elektoral la, n ap fè de rekòmandasyon. Egzanp la, nou genyen anndan pati politik pa, nou genyen de rekòmandasyon ke nou fè pa rapò avèk ansanm dokiman priz de pozisyon ke y ap pran pou ke òganize eleksyon. Donk, jodi a, nan ranfòseman de kapasite de pati politik, nou la pou ke nou fè valwa pwendvi nou, piske anndan matris popilasyon an, nou sitiye nou ladann, paske nou pote revandikasyon, premyèman, sektè agrikòl la, e anplis, pou ke nou gade kijan peyi sa ka sòti nan twou kote l ye la. Anvan n pran poz la, Harry, genyen yon delegasyon CPT a ki te gen ladan li konseye prezidan Emmanuel Vertilaire, Gérald Gilles ak Frinel Joseph ki te vizite vandredi pase Konsèy elektoral pwovizwa. Li te kesyon la pou konseye prezidan yo al bat bravo pou manm CEP yo ki te finalize pwojè dekrè elektoral la, yon etap ki enpòtan anpil nan kesyon preparatif pou pwochen eleksyon yo, selon Frinel Joseph. Frinel Joseph ki bay asirans yon fwa dokiman an al jwenn CPT a, dokiman sila li menm y ap adopte li nan konsèy minis yo yon fason pou kapab deklannche ofisyèlman pwosesis elektoral la, konseye prezidan Frinel Joseph. Donk vizit sa a fèt nan kad yè yo te transmèt tèks elektoral la, draft tèks elektoral la, ansanm avèk pati politik yo, sosyete sivil la, dwa imen, paske yo menm tou yo gen mo pa yo pou yo kapab di nan pwosesis la. Men nou te vin vizite yo jodi a pou nou te kapab ankouraje yo davantaj, paske nou konnen ke se yon travay titanèsk ke yo sot fè, nou konnen ke sa te nesesite ke yo pa t dòmi, sa te nesesite ke yo te travay du lundi au lundi, sètadi ke yo travay ni samdi ni dimanch pou yo te kapab akouche tèks sa a. E aprè ke tèks la soti e avèk apresyasyon pati politik yo, gwoup sosyete sivil yo, osi byen ke moun nan dwa imen yo, enben yo pral transmèt tèks sa a ofisyèlman avèk CPT a pou nou menm nou kapab adopte l an Konsèy dè Minis epi pibliye l nòmalman dans le Minuteur e pou nou kapab di ofisyèlman ke pwosesis elektoral yo, yo lanse. Mwen vle fè tout moun konnen ke Se vre ke CPT a te trè an reta, e tout moun kapab konnen sa k fè l te an reta nan pwosesis sa yo, men pa kont, il n'est pas trop tard. Il n'est pas trop tard pour lancer le processus normalement et ce qui va se faire bientôt. Menm si se pa nou menm ki pral genyen pou n fè eleksyon sa yo, paske selon akò 3 avril la, manda CPT a ap fini, men sepandan li enpòtan pou n kapab lanse pwosesis sa yo, e nou konnen ke menm si gen moun ki ta vle montre ke yo poko la, yo poko nan eleksyon, men pifò moun dakò ke yon peyi pa kapab fè prèske 10 an san l pa genyen a eli nan tèt li, san l pa genyen des élus légitimes, des moun lejitim k ap kondwi rèn peyi sa a. Donk se sa k fè ke nou te la jodi a, yon fason pou n te kapab ankouraje CEP a. Sa a se twòkèt la, men chay la dèyè, paske gen kalandriye ki gen pou soti, genyen plan, tout plan de kòman eleksyon, plan operasyonèl yo ki gen pou soti, e pwosesis la pral lanse ofisyèlman byento. Donk sa a, nou te dwe vin ankouraje CEP a pou travay ke yo fè, e nou felisite yo paske konjonkti la pa ta pèmèt yo travay, pa ta pèmèt yo travay non, men oblije fè sakrifis la. Ils se sont sacrifiés pour la nation, pour travailler durement e pou kapab remèt tèks sa a ansanm avèk sosyete sivil la, pati politik yo, dwa imen yo dabò e byento o CPT. 7 fevriye, konsèy la, konsèy la, 7 fevriye, èske l ap rete oubyen l prale? Akò 3 avril la di ke manda CPT a fini 7 fevriye. Se te prezidan CEP a. Èske nan ensekirite sa va, li di konsa CEP ap fè yon travay teknik. Teknik. Enben, travay sekirite a, moun ki gen pou fè travay sekirite a, e CPT a gouvènman. Enben, adrese a gouvènman avèk CPT a. Donk, nou la n ap tann, nou la n ap tann, men w pa t di m gen pati politik tou ki te vini. Wi, genyen plizyè pati politik yo menm ki te vin rekipere, enben, avan pwojè dekrè elektoral sa. E pami yo genyen E sekretè jeneral inite a ki se Marie Denise Claude, li menm ki te vin retire kopi pa l la, fè konnen se yon oblikasyon pou li kòm dirijant pati a pou l chèche konnen sa ki genyen nan avan pwojè sa ann koute l. L'événement qui nous réunit en ce moment crucial est une invitation faite à tous et à toutes à ouvrir ensemble une nouvelle page de notre histoire politique. Haïti traverse une période extrêmement difficile. Mais c'est justement en ces moments qu'il faut retrouver la foi dans nos institutions, la confiance dans nos valeurs et l'espérance dans la démocratie. Cette démocratie, chers compatriotes, ne peut exister sans des partis politiques forts, transparents et crédibles. En effet, les partis sont le cœur du débat public. Ils traduisent les aspirations du peuple en projets concrets. Ils forment les dirigeants de demain. Ils portent la voix de ceux qui n'en ont pas. Au mois de juin de cette année, le ministère de la Justice avait invité les partis politiques à venir régulariser leur dossier d'enregistrement. À date, plus de 220 partis politiques sont enregistrés et régularisés. Cet enthousiasme traduit les aspirations des hommes et des femmes politiques à participer à la gouvernance du pays. Cependant, il y a lieu de constater que notre paysage politique s'est élargi et ce même paysage s'est affaibli parallèlement. Il s'est élargi parce que de nombreux partis politiques ont été créés et enregistrés. Il s'est affaibli parce que ces partis politiques qui ont été créés et enregistrés, peu parmi eux continuent d'exister réellement, de tenir des réunions sur une base constante ou d'encadrer les militants de façon continue. Le CPT et la primature ont compris que ces partis, pour mener à bien leur rôle dans la démocratie, ont besoin d'être accompagnés, structurés et soutenus. Et quant à leur éventuel fusionnement pour devenir des structures politiques plus fortes, plus structurées, plus organisées, il leur appartient d'en juger cette opportunité. Mais nous ne pouvons que le souhaiter, l'espérer et l'encourager. Ainsi, ce programme de renforcement des capacités des partis politiques que nous lançons ce matin vise trois domaines essentiels des partis politiques. Premièrement, le renforcement de leur capacité organisationnelle et fonctionnelle. Deuxièmement, le renforcement de leur capacité managériale et financière. Troisièmement, le renforcement de leur capacité communicationnelle et technologique. La se. Kòman minis nan ap di pati politik ki ta vle, se pa. La se minis jistis ak sekirite piblik la Patrick Pélissier, li t ap pale nan okazyon pwogram pou ranfòse pati politik yo, CPT avèk gouvènman. Sa vle di sa se yon lòt bagay? Yo lanse. Ah, ok, sa vle di la, apre yo fin, apre prezidan yo fin sòti nan lokal konsèy prezidansyèl, konsèy elektoral la, e gen plizyè pati politik ki t al pran dekrè sa a. Men pati politik sa yo, e kiyès ladan yo konsa? Gen Inite, gen Inite. Plizyè lòt pati politik. Men gen seri de pati politik, ti Niko nou pa two non, seri de pati politik ki trè enfliyan yo. Nou pa bezwen site non yo. Antouka, antouka. Konte jiska 10. Kounye a la, apre pati politik yo fin vini, ou wè ou di m Inite, ou wè kèk lòt moun, m tande gen yon pwofèt. Pwofèt. Yon pwofèt Bèje m tande. E ki pati politik pwofèt la genyen? Mande m sòm. Donk, apre bagay sa, kounye a la gouvènman avèk CPT a, yo fè yon lòt aktivite, ki se ki sa? Wi, aktivite yo fè a la, se lanse yo lanse la, enben, pwogram pou ranfòse kapasite pati politik yo. Nan okazyon lansman pwogram pou ranfòse kapasite pati politik yo, minis jistis la, li sot di, li sot fè deklarasyon sa. Men, gon bagay minis lan di, minis lan di konsa, yo pa gen pou fòse pati ki sanble yo pou bagay la, si pati yo vle fizyone yo, si yo wè yo sanble pou bagay la, se li depann de yo. Men, se leta k ap finanse pati politik yo, minis. Se leta k pou pran yon desizyon, leta pou leta di konsa peyi a gen twòp pati politik, tout pati politik ki sanble rasanble. Efektivman. E se ap yon mwens chaj l ap ye pou leta. E atravè mwens chaj sa tou, l ap vin bay la, tant moun nan pati politik, moun nan nan vi politik, se tant moun nan ap plis fòme, l ap plis toleran. Minis Pélissier te pale ankò wi. Enben la, li ki t ap pale sou sa gen pou avan pwojè dekrè elektoral la CEP a mete deyò a. Nou gentan sot pale avèk prezidan CEP a, l ba nou detay sou sa. Nou pa bezwen pou minis lan pale sou sa ankò. Ou pa di m premye minis lan te la? Premye minis lan te la. Sa premye minis lan di? Enben, li menm la, li montre li satisfè pou inisyativ sa a. E daprè li ki se yon pa istorik nan relasyon Leta ak pati politik yo. Ann al koute Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé. Ban m tande l non. C'est avec un profond sentiment de responsabilité républicaine que je vous souhaite la bienvenue à cette cérémonie officielle du lancement de renforcement des capacités politiques. Une initiative majeure portée par le Conseil présidentiel et par le gouvernement de la République à travers le ministère de la Justice et de la Sécurité publique, en collaboration avec le bureau du ministre délégué auprès du Premier ministre chargé des questions électorales. Cet événement marque un tournant historique dans la relation entre l'État et les partis politiques haïtiens. Il traduit la volonté du gouvernement de doter notre démocratie d'acteurs politiques mieux organisés, plus responsables et pleinement engagés dans la construction d'une gouvernance stable, transparente et inclusive. Dès ma prise de fonction, j'ai pris l'engagement ferme d'œuvrer à l'instauration de l'ordre républicain à travers la tenue d'élections libres, transparentes, inclusives et crédibles, permettant au peuple haïtien d'œuvrer en toute souveraineté au renouvellement du personnel politique à tout, et je répète, à tous les niveaux de la gouvernance nationale. Mais cet engagement ne saurait être honoré sans le concours des partis politiques. véritable pilier de toute démocratie représentative. Les partis sont la voix organisée du pluralisme, le moteur de la participation citoyenne et le canal privilégié de l'alternance politique. L'événement d'aujourd'hui nous offre l'opportunité d'être les témoins privilégiés d'une innovation majeure, la mise en œuvre d'une plateforme numérique nationale d'enregistrement des partis politiques et de leurs membres. Cette plateforme, conçue dans un esprit de transparence et de sécurité, permettra, 1, l'inscription en ligne des partis politiques et de leurs dirigeants, simplifiant ainsi les procédures administratives et réduisant les risques d'erreur et de fraude. C'était l'intervention politique. Les administratifs. Sa premye minis la di, Ti Niko? Administratif. Kiyès ki pa kapab fè? Sa rele lapsus. Ben, kiyès ki pa kapab fè l, Ti Niko? Antouka. Genyen konseye prezidan Emmanuel Vertilaire. E pa nan bagay sa yo rele, yo t ap di Mimi an? Pa di plis. Banm tande. Ann al koute konseye prezidan. Sa pou m di la kounye a, kiyès pou m di? Konseye prezidan Emmanuel Vertilaire. Konseye prezidan Mimi. Wi, se yon konseye prezidan li ye, ou pa ka. Men sa rete yon prezidan. Lè fin nan kont ou, yon moun ap pale mèt la, ou pa ka di Mimi. Ann al koute l. Mimi ret Mimi, moun ret moun. Al koute konseye prezidan Ti Niko. Bon, m tande prezidan, pitit pitit Desalin. Wi, pitit pitit Desalin. Ann koute. Ann al la. C'est avec un profond sentiment de responsabilité et d'espoir que je prends la parole à l'occasion du lancement de ce programme de formation consacré au renforcement des capacités des partis politiques en Haïti, en prélude à la grande échéance démocratique que notre pays attend, l'organisation d'élections libres, crédibles et démocratiques, ce pour mettre un terme à ce cycle de transition à n'en plus finir en Haïti. Depuis 9 ans, la société haïtienne traverse une situation extrêmement difficile, marquée par l'absence d'élections. Or, l'organisation d'élections à des intervalles réguliers est l'un des indicateurs clés pour évaluer la démocratie dans un pays. Pour que les tenants du pouvoir soient légitimes, ils doivent être obligatoirement issus des élections. Dans une société comme la nôtre, confrontée à de nombreux défis institutionnels, économiques et sociaux, les partis politiques restent et demeurent les piliers de la représentation citoyenne, les médiateurs essentiels entre l'État et la population. Ainsi, renforcer les partis politiques, c'est renforcer la démocratie elle-même. Car la démocratie ne se résume pas au simple exercice de vote, elle est avant tout un processus d'apprentissage collectif fondé sur la participation, la tolérance et la responsabilité. Ce programme s'inscrit non seulement dans une démarche de consolidation institutionnelle, mais aussi de préparation et justice et état de droit. Je mesure pleinement l'importance d'un cadre légal solide, équitable et modernisé. L'état de droit doit être le socle sur lequel repose tout processus électoral, car il ne saurait y avoir de démocratie sans justice, ni de légitimité politique sans respect des règles du jeu démocratique. C'est pourquoi ce programme de formation que nous lançons aujourd'hui vise à renforcer la compréhension du cadre juridique électoral chez les acteurs politiques, promouvoir la gouvernance interne démocratique au sein des partis, encourager la participation des femmes et des jeunes dans la vie politique, sensibiliser aux valeurs de tolérance, d'éthique et de responsabilité dans la compétition électorale, appuyer le renforcement des capacités techniques des cadres et des équipes de campagne des partis politiques, favoriser le développement d'une plateforme numérique d'enregistrement des partis politiques et de leurs membres afin d'assurer une meilleure transparence, une meilleure traçabilité et une modernisation du système politique. Mettre en œuvre un projet d'éducation civique à l'intention des jeunes pour les préparer à devenir les acteurs et les garants de la démocratie de demain. Et enfin, soutenir la promotion des activités électorales visant à renforcer la participation citoyenne et la confiance du public dans le processus démocratique. Ces sessions de formation élaborées avec le concours d'experts nationaux et internationaux ne se limiteront pas à la théorie. Elles mettront l'accent sur la pratique démocratique au quotidien, la communication politique constructive, la gestion éthique du pouvoir et la prévention des conflits électoraux. Elles s'accompagneront également d'initiatives numériques et civiques afin d'adapter nos institutions aux exigences de la modernité et de l'inclusion. Kote chat sa yo te ye la Ti Niko? Talè, talè. Mwen chèf ap pale. Prezidan, pa, tande, se pa tout chèf, se yon prezidan ki ap pale pou tande tout chat sa yo ap di miyaw Ti Niko. Mezanmi, o mwen yo ta kenbe chat. E chat ki te nan sal la? Ou pa tande miyaw Ti Niko? Prezidan ap pale ou pa tande se miyaw, miyaw, miyaw. Sa vle di, e pa pati politik ki te chat? E sa m di w, se pati politik. Ou di m se yon rankont k ap fèt pou ranfòse pati politik yo. Wi, se te pati politik, Nou tande yon pil bri chat. Wi, k ap di miyaw, miyaw, miyaw. Kounye a la, se swa moun k ap pale a pati politik la vle di l chat, oubyen moun ki anndan sal la, tout se chat. Se chat. E pou bri chat nou tande anndan sal sa. Mezanmi, yon prezidan k ap pale, mezanmi, chat yo ta pran Talè, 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 talè. Sa pawòl sa vle di la, Ti Niko? Miyaw, miyaw, miyaw. Sa vle di kisa? Mimi, mimi, mimi. Mimi, wi, mimi. Ey, nan langaj ayisyen, lè w di yon moun chat. Wi, yo konn di w mimi miyaw. Sa vle di kisa? E vòlò, wi, l di. Moun nan ka gade w la, l di ou menm, ou son chat. Mimi miyaw. Non, men non, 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 se yon prezidan. Men se yon prezidan, prezidan. Prezidan pa t janm ale nan prizon. Efektivman. Non prezidan te sèlman te site nan yon dosye. BNC 100 milyon goud. Apre sa, non prezidan pa t an afè avèk. Apre sa, lajistis, se t al lajistis. Apre sa, prezidan pa an afè. Poukisa pou rele prezidan miyaw? Yo te di jij la konsa, paske prezidan an fonksyon, li pa ka bay sou dosye a pou le moman. Pou stati li genyen an. Li pa, men se. Men nan kisa mesye a la chat la? Se yon prezidan li ye, epi tou, poukisa tout chat sa yo? Ou di vrèman se chat moun yo di l chat? Oubyen se. Men se pa. Gen kèk chat ki nan chak pati politik ki vin la ki ap fè myolman sa yo tou, ki montre ki gen chat nan sal la tou non. Kote aktivite sa te fèt la, se te nan Otèl Karibe. Sa vle di se moun? Otèl Karibe tout ozalantou m wè se, m pa kwè gen moun ki gen mezon abita. Ki kote chat sa yo soti? Men manzè Mesann. Pa gen vwazinaj. Fò w, sa vle, ou wè sa gentan son gwo sinyal wi nan peyi a. Sa vle di la, gen de moun yo konsidere kòm chat, men gen moun ki ap pale oubyen k ap eksprime mekontantman yo ki tou chat. Antouka, m ap soulinye pou ou se te pati politik, regwoupman politik, se yo ki te prezan nan sal la lè prezidan t ap pale a. Se vle w vle di m sa gen kèk pati politik ki chat? Bon, Jouska mentnan Ti Niko, m di w konsa, si eta prezidan. Talè, sa menm. Kite m di w sa m panse. ISS. Kite m di w sa m panse Ti Niko. Pa rapò avèk myaw myaw sa yo, kòman m kapab konprann li? Si eta prezidan yo ta vle trete de chat la, pa rapò ak. Mwen sèlman sa m konnen m di prezidan sèlman non l te site sèlman nan dosye BNC. Talè. M pa ta kwè èske se pou sa pou yo ta di mesye a mimi Ou sonje gon bagay m t ap di w, ou se chèf, mwen se chèf. Sa k ap kraze peyi a. Ou se chat, mwen se chat. Enben kounye a, ok, lè w se chat, mwen se chat, kounye a, kisa nou ye? Nou se yon bann ti chat. Mezanmi, apa moun isit pa respekte chèf ankò Ti Niko? Chèf! Ah! M pa konn pou ou men, wè m nan onzyèm mwa nan ane a. Wè pou ane 2025 sa, m viv anpil bagay. On sèl moun ki respekte chèf, ki respekte chèf wi, sèl Gede. Gede wè zam, li pa konn si se bon polis, si se pa bon polis, li te la l pa la. Pran piman, pran piman. Jan chat pa renmen piman. Sa rele yo bay chat veye mantèg. Antouka. Ou konn tande gen moun di konsa ou pa bay chat veye mantèg? Enben, pa di m. Kite m plenn pito tande. Antouka pou konseye ki ale nan menm sans avèk lòt konseye yo ki fè konnen 7 fevriye 2026, manda yo ap fini jan akò 3 avril la li menm li defini sa. Antouka, pandan n ap pale de mimi myòw, mimi myòw, gen pi bon bagay nou ka pale. Gen moun ki fè fyète nou, spesyalman Radyo Tele Ginen, gon gwo poto gason ki resevwa yon gwo plak donè pou travay l ap fè nan kominote a. E se sa n ap ankouraje, n ap ankouraje, se sa yo pou n pran kòm bon imaj. Se sekretè deta alfabetizasyon ki onore. Se pa prezidan k ap pale pou tande yon moun ap rele myaw, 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 men se lè w tande w parèt yon kote pou tande moun nan oubyen mèt seremoni an di konsa, nan Ginen w tande nouvèl la. E Radyo Ginen pa fè nouvèl. Se baw nou baw nouvèl la jan l ye a. Ou kapab gade la se Biwo Sekreteri Deta pou Alfabetizasyon ak Edikasyon non fòmèl la pandan semèn nan espesyalman. Wi, men poto gason an. Men 4 pa 4 la. Wi, 4 pa 4 Radyo Manman Penmba ki resevwa plak sa pou tout fanmi Ginen. Sa rele, ou konnen Radyo Ginen, sa rele men poto mitan. Ou konnen depi ou parèt lakay moun nan. Depi ou wè gen lakou, fò w wè yon poto mitan e se sou poto mitan tout moun yo pran apui a. Sa vle di, men poto mitan Tele Ginen an, men poto mitan. Men, fòk gon moun ki pou panse. Sèlman, sa n ap sigjere la, n ap sigjere moun yo, fò w panse tou, fò w reflechi tou, fò w kreye tou. Paske w pa ka rete tout tan, tout tan, tout tan se kopye w ap kopye, fò w inove. Ann al koute. Vin a pa w! Lè pa w se pa w, ou ka gaye l jan w vle. Ou pa tande sou Ginen, konpa m se pa m. Enben fè pa w pou l pa w. Anvan m fè w tande PDG Radyo Tele Ginen an, Mesye Jean Lucien Borges ki te pran lapawòl nan okazyon sa. Ou pral tande tout pral di konsa yo menm y ap, y ap, yo nan aprann moun li ak ekri wi. Se Radyo Tele Ginen ki fè sa. E ou pral tande PDG Radyo Ginen ki pral di konsa depi sou radyo ki sa sa, Radyo Ginen ap travay nan sektè sa, n ap fòme, n ap enfòme e n ap fè w divèti. E se sèl televizyon lè w rive nan yon sèn timoun pa dwe gade w ap wè l make 3 X. XXX. E m mete yon moun an defi. Wi, vin avèk yon fim. Vin avèk yon fim sou Tele Ginen w ap gade l pou tout timoun pa ka gade Tele Ginen. E ou mèt ap gade, ke se swa televizyon, ke se swa radyo Ginen w ap koute, ou pa bezwen pè. Pa gen, ou p ap tande bagay ki ka deranje w. E timoun yo p ap jwenn move egzanp. Efektivman, Ti Niko. Timoun yo p ap jwenn move egzanp. E menm gam sa a, ou wè Ginen Aktyalite Magazine nan, se menm fòma nan literati. Èske w konnen Radyo Tele Ginen se yon lekòl li ye, Ti Niko? Se yon lekòl menm! Fò w te konn literati pou w konn sa k rele elegan badinaj. Antouka, Ti Niko. Antouka. Ann al koute la, e sekretè deta alfabetizasyon an, mèt Closer, Mèt Mozart Clérisson, Mèt Mozart Clérisson, li menm ki t ap pale nan okazyon sa. Ann koute Mèt Mozart Clérisson. Ann al non sè m. L'alphabétisation qui devait être un projet sur un temps a malheureusement traversé trop de temps. Et je pense qu'il est venu aujourd'hui le temps de dire qu'il faut agir et réussir le pari de l'alphabétisation en Haïti. condition sine qua non pour la transformation de la société haïtienne. C'est un pari, c'est à notre portée, ce n'est pas un défi insurmontable, il suffira de continuer à conjuguer nos efforts pour réussir le travail au bénéfice de la patrie commune. L'objectif de la journée, le temps de faire un bref survol de l'axe partenarial du bureau secrétaire d'État à l'alphabétisation. Entre 1995 et 1997, l'Organisation des États américains a été le premier organisme international à apporter un financement appréciable à notre bureau afin de réaliser les activités suivantes. L'équipement de la SEA en matériel informatique. 2. Le recrutement d'une cohorte de techniciens pour venir renforcer le personnel du bureau de la langue créole. 3. La mise en œuvre du processus de production du premier jeu de matériel didactique de notre bureau en septembre 1995. 4. Le financement pour la mise en place et le fonctionnement de 60 000 classes d'alphabétisation à travers tout le pays. Pour cette année, le vœu, c'est d'arriver à un chiffre record, plus de 200 000 classes d'alphabétisation. Se te nan entèvansyon sekretè deta alfabetizasyon ak edikasyon non fòmèl la ki se mèt Mozart Clérisson. Pou kwè li la, nou pral koute la entèvansyon PDG Radyo Tele Ginen an Jean Lucien Borges, li menm ki te resevwa plak donè pou kontribisyon li nan fè pwomosyon pwogram alfabetizasyon an pandan l renouvle angajman enstitisyon, m ap pale la de Radyo Tele Ginen, pou kontinye travay nan valorize pwogram alfabetizasyon an ak lang kreyòl la nan peyi Dayiti. Radyo ki enfòme tout moun nan vil pwovens yo. Sèl radyo w tande nan tout 10 depatman an. Nenpòt kote w ye dèyè mòn nan w ap koute. Sèl radyo w pa tande. Nou gen ti priz nou radyo sesi, radyo sela. Nou pa pran priz nou. Nou pa pran priz nou menm. Dirèk. Nou rive tou dwat. Dirèk, dirèk. Se sèl televizyon tou ou pa bezwen peye pou gade. Sèl televizyon ou pa bezwen peye pou gade, se branche antèn ou. Se branche antèn ou, mete l sou chèn 18. Gade pozisyon solèy la, depi w jwenn solèy w ap jwenn Tele Ginen. Nou fonksyone 24 sou 24. Nou pa di w mezi lajan w, mezi angò w, nou pa voye w al peye chak mwa, nou pa voye w al fè abònman. Jis on kouran w bezwen sèlman, ploge televizyon an, mete l sou chèn 18. Sèl pa di l sale, nou menm wi, nou sale. Efektivman. E tout moun konnen nou sale, ak tout fyète. Epi nenpòt vil pwovens ou rive a, fò w pa tande Ginen an, e bliye sa. Ann al koute pou kwè l ye la, PDG Radyo Tele Ginen an, Jean Lucien Borges. Nan non tout ekip Radyo Tele Ginen, mwen pwofite renouvle patenarya nou menm Radyo Tele Ginen avèk alfabetizasyon. Menm jan nou te fè sa kòm etan premye radyo ki te kontribiye a Radyo Alfa, se te Radyo Ginen avèk koperasyon kibèn. Nou kontinye ankò avèk ledikasyon, avèk FONEP, Fondasyon Edikasyon a Distans, e jiskaske nou rive a FAD, ki se fòmasyon a distans. Donk, antèn nou ap toujou louvri pou alfabetizasyon, pou edikasyon. E n ap toujou kanpe an kreyòl, lang pa nou an, pou n ka la pi devan. Tout rezo, ni radyo, ni tele, a la dispozisyon Sekretè Deta. Wè sa m t ap di w la? Soti nan radyo Alfa, se yon pakou wi ti Niko pou w rive la. Enben se sa m ap di w la wi. Atò la, gen moun la menm, menm vodou yo bat, y ap bat pou vòlò nan men. Twazè son, son. Twazè. Depi w wè ou parèt la, atò menm ougan nan tout sosyete la, depi w wè l fè twazè, yo pa negosye radyo manman penmba a. Kounye a atò lòt la sòti kote l sòti a, l sou pran vodou. Enben, ou wè sa m di w la, edikasyon, pa gen pi, Nelson Mandela di w sa, pi gwo zam pou chanje yon peyi, yon sosyete, se edikasyon. E tant ou ranfòse sistèm edikatif peyi a, tant ou ranfòse edikasyon, se tant w ap gen pi bon sitwayen tou. Se tant w ap, w ap, w ap, w ap kapab asimile plis kapasite, se tant w ap kapab gen pi bon peyi. Bon, Lè w bay lang ak kilti w enpòtans, se se moun ou ye a ou pa denatire. Bon kounya la, ou pa ou pa di m mwa oktòb la se mwa lang kreyòl? Efektivman, genyen Akademi Kreyòl Ayisyen ki klotire vandredi ki te 31 oktòb la, mwa lang ak kilti kreyòl yo t ap reyalize sou tèm Lang kreyòl ayisyen, zouti devlopman Repiblik Dayiti. E fòk nou di w, se yon evenman ki te reyalize, nou konnen depi kòmansman mwa doktòb la, yo te lanse mwa lang ak kilti kreyòl, enben yo klotire li. Genyen prezidant Akademi Kreyòl Ayisyen ki se Rosilia François Corneille, li menm ki te pran lapawòl nan okazyon an. PDG te la ankò. PDG a te. Depi se kote gen lòt kreyòl, fòk ou di PDG a. Ou sezi. Non, se kreyòl k ap pale. Kòman w ta vle pou PDG a. E pa nan rabòday nou ye nou menm. Nou la n ap konstwi. E batisè nou ye. E batisè nou ye nou menm. E prezidant aka ki fè konnen lang ak kilti kreyòl se adn pèp ayisyen epi raple diferan aktivite akademi an te òganize nan plizyè depatman ak nan dyaspora. Ann koute entèvansyon l. Pèmèt mwen fè nou sonje 28 oktòb kòm jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl se istwa yon bèl elan solidarite ant divès peyi ak kominote kreyolofòn nan Karayib la ak nan Oseyan Endyen pou nou te genyen yon moman nan ane a ki rele nou chè mèt, chè mètrès pou nou selebre eritaj lengwistik nou an ak eritaj kiltirèl nou pataje ansanm. Selebre lang ak kilti kreyòl se di nou konsyan de dimansyon wòtpòt eritaj inik sa a zansèt nou yo te reziste pou kite pou nou. Ane 2025 lan, Akademi an te envite nou selebre Mwa kreyòl la sou tèm Lang kreyòl, zouti devlopman tout repiblik la. Andeyò aktivite nou te pwograme nan Pòtoprens, nan dyaspora a epi an liy, yon delegasyon Akademi Kreyòl Ayisyen te nan toune nan Gran Nò a, nan depatman Gran Nò ak Nòdès, pase nan lekòl, rankontre otorite lokal yo, Chita pale ak pwofesè kreyòl yo distribye premye ak dezyèm rezolisyon sou òtograf lang kreyòl la. Pandan mwa a, isit nan Pòtoprens, nou te fè esperyans louvri yon bèl paj kolaborasyon ak Direksyon Nasyonal Liv nan enterè literati kreyòl. Se yon esperyans estwòdinè kote Akademi an detèmine pi plis toujou pou li kontinye travay nan men nan men ak DNL e sitou kolabore ak tout enstitisyon Leta kou enstitisyon prive nan enterè devlopman literè ak syantifik lang nou an. Tèm lang kreyòl, zouti devlopman tout repiblik la, se yon kout lanbi rapèl Akademi Kreyòl Ayisyen lanse pou nou bay lang nou, nou tout alawonnbadè pale a, plas li kòmsadwa nan lavi repiblik la. Soti nan dokiman administratif yo, sikilè ak tèks lwa yo, fich labank, pase nan kòd konduit ak règleman entèn enstitisyon yo, lang kreyòl la pa dwe yon opsyon, men yon obligasyon si tout bon vre nou vize enklizyon sosyal ak yon demokrasi san fòs kote. Lang kreyòl, zouti devlopman tout repiblik la, se yon kout lanbi envitasyon pou inivèsite yo, jèn yo sitou, pote kole pou nou devlope yon kreyolofoni syantifik nan dimansyon diyite ak grandè ki karakterize nou kòm pèp kreyòl. Se nan sans sa a, Akademi Kreyòl Ayisyen ak Inivèsite Leta Ayiti lanse yon bous pou sipòte etidyan ki deside fè memwa nan inivèsite yo an kreyòl. N ap pwofite felisite Ministè Edikasyon Nasyonal ki te soti yon sikilè nan dat 21 fevriye 2024 la ki kreye yon fon soutyen pou kreyolofoni syantifik nan FNE. Mezanmi, si nou kontinye miltipliye epi ankouraje tout bèl aksyon ak desizyon sa yo, se trabe n ap wè lang kreyòl lage de gidon sou gran boulva lasyans. Lang kreyòl la di nou sa deja, pa gen sekrè nan fè kola. Vwala, se te entèvansyon prezidant Akademi Kreyòl Ayisyen an, Ti Niko. Enben, lang kreyòl, kilti kreyòl, tout se pa n, pa n se pa n. Donk se nou k pou ankouraje pa n. E lè n ankouraje pa n, lòt moun ap ankouraje pa nou tou. E n ap wè jan bèl bèl. Sa w di jodi a m te pote pou ou anpil enfòmasyon. Ah, jodi a la m te vrèman satisfè e lè m kontan pou m tande poto gason ki poto mitan Radyo Tele Ginen resevwa plak donè, ki nouvèl ki pi bèl ke nouvèl sa? E lè m tande e lè w wè souvan fwa an Ayiti se lè moun nan mouri ou onore l, donk men pito w te fè 10,000 e seremoni e pandan moun nan mouri, li pa t ap janm gen okenn valè. Men se pandan de je l kale a, e lè sa a, li di, bon, m konnen m travay wi, m pa rive nan nivo pou m te rive a akoz difikilte yo, men mwen menm m te fè batay. M te fè batay, e nan batay m te fè a, m te mete bati Ayiti. Nan batay m te fè a, m te mete plas o jèn. Nan batay m te mete a, m te mete kat sou tab, chak moun ap file zèl kat yo pandan youn ap respekte lòt. Ki kote w bliye owoskòp E natif? Gen moun ki p ap negosye pou w non. Owoskòp natif natal, se owoskòp Chak maten, depi w tande l fè 7 è sou Radyo Ginen, moun nan p ap bliye pran pi esansyèl la ki se boul chans. Boul chans li. E nan boul chans sa a, gen moun manzè Miss Sandra boul chans yo, yo konn jwe ti, ti bagay la sè mwen. Gen moun la ki ekri m l ap di Nicholson mèsi, mèsi pou boul la, ki ekri Emily ki di mèsi pou boul la. Tout bagay mache wi. Men radyo a, men 4 pa 4 la. Men lekòl la tou. Men lekòl la. Vwala, madam, mesye, zanmi, oditè, telespektatè epi entènot Radyo Tele Ginen yo, jodi a Ti Niko jwenn anpil enfòmasyon, se konsa ou menm tou ou jwenn anpil enfòmasyon. Nou nan onzyèm mwa nan ane a, e nou te kontan antre lakay ou pou n te pote pou ou premye parèt gam Ginen Aktyalite Magazine pou mwa novanm lan. Nou kase randevou dimanch pwochen, si Granmèt la prete n lavi pou n pote pou ou yon pi bèl emisyon gam ki se Ginen Aktyalite Magazine. E ankò, pèp ayisyen, gon divèsyon k lage nan lari a, kesyon eleksyon, eleksyon. Divèsyon, eleksyon 2026. C'est faux. Yo lage bagay eleksyon sa a nan social media a pou distrè nou. Pou retire fokis nou sou kidnapin, sou vòlò, sou viv ansanm. Pou retire fokis nou sou KPT ak p ap regle anyen. Ben, eleksyon pa ka fèt Ayiti nan 1 an jan Ayiti ye la. Pwoblèm ensekirite a fò l ta abòde anvan. Tout eleksyon, tout evantyèl eleksyon k pou fèt, fòk viv ansanm disparèt. Pa gen yon eleksyon seryez ki ka fèt avèk prezans gwoup teworis Viv Ansanm Ayiti. Donk se divèsyon k ap fèt. Ayiti poko prè pou eleksyon an 2026 la la. E menm si gen yon eleksyon k ap fèt, li p ap ka fèt avèk moun sa yo k ap dirije a. Yo pa kredib. 9 mesye sa yo pa gen lòt bagay pou yo fè se rale kò yo kite pouvwa a, ni primati, ni vida dakèy, tout vòlò sa yo se kite pouvwa a pou Ayiti pran destine l an men. Blan p ap fè anyen pou nou. Okontrè se la yo te bezwen rive. Donk m ta renmen tout Ayisyen resezi nou, kite fokis nou sou vrè pwoblèm nan. Pwoblèm nan kounye a se pa eleksyon pou fèt non. Al fè eleksyon kounye a avèk kriminèl sa yo la, moun ki pral monte a pou 5 an li p ap fè 1 an y ap nèg latèt. Li p ap fè 1 an. Fòk teren an debleye avan. E pou l debleye se leradikasyon de viv ansanm. Sa vle di ke efase, disparisyon total viv ansanm. Ayiti p ap ka avanse si gwoup teworis sa a pa disparèt. Donk, pèp ayisyen pa kite moun fokis sou zafè eleksyon, se manti y ap bay. Se KPT sa k ap distrè moun, fè divèsyon pou nou, pou yo ka lejitim. Yo bezwen fè 1 an. E lè yo fini, yo bezwen fè 1 an, 2 zan ankò. Y ap deklare eleksyon, pral gaspiye lajan. Eleksyon pa posib Ayiti an 2026 avèk la prezans de Viv Ansanm. Peryòd. Sa m di a li klè sou sa. Donk se divèsyon, se animasyon, y ap retire fokis ou sou vrè pwoblèm nan. Vrè pwoblèm nan se ensekirite a, se pou l soti. E koz ensekirite a, se Viv Ansanm, se Primati, se dcpj. Yo tout gen menm bòs. Se ekip sa k pou disparèt. Ekip a gen, ou wè chak n ap chanje tèt polis nothing. Jodi a nou gen yon tèt polis la Paraison. Li pa gen anyen l ap regle. Se esklav li ye, se lòd Paraison pran. Pa gen anyen l ap regle. Pa gen nan sans ke anviwònman l pa bon pou moun regle yon bagay. Fò gen bon anviwònman. Kounye a ou ta pran m la kòm yon gran foutbolè, ou fò. Ou mete m nan yon ekip la, si m pa gen bon jwè avè m, m p ap ka bay rantabilite. Mete Maradona sou teren pou kont li, l ap pase inapèsi. Ayiti menm lè w ta gen volonte pou fè yon bagay, depi w rive nan gwoup sa w kowonpi. E Lesly Manigat te di yon bagay, le defen, yon nonm ke m gen respekte anpil, li di koripsyon ayisyen an, li jis nan mwèl. Kounye a m ap konprann sa Manigat te di a, Ayisyen kowonpi nan mwèl. Tout zo nou kowonpi. Donk m ta vle nou konprann sa, eleksyon pa posib an 2026 avèk viv ansanm avèk jan peyi a ye la. Se pou konsèy koulèv 9 tèt sa disparèt, fò primati a, premye minis lan disparèt, fòk viv ansanm disparèt paske yo gen menm patwon pou Ayiti pran destine l an men. Legliz tout tan nou pa kanpe n pran destine nan men pa gen anyen k ap fèt. Ou pa wè kenyen yo vin la yo fè 1 an bwè kòb yo bwè kokoye, yo touche sa k ap touche 1000 dola pa jou epi yo fini ale. Kiyès ou konnen k pral peye kòb sa? Nou menm wi. Nou menm k pral peye l. Malere kite sa. Ann chante Maranatha Christ revient 76 Ayiti se yon ka konplike men m gen lafwa Bondye ap pase avèk nou kanmenm. Konbyen moun ki kwè Bondye ap pase avèk Ayiti kanmenm? Wout la ka long men n ap soti kanmenm. Bondye ap sisite de lidè serye, konpetan ki renmen Ayiti. Lidè k renmen Ayiti. Lidè k renmen Ayiti. Jodi a nou gen anpil nèg ki gen gwo CV ki pa regle anyen. Nou bezwen lidè k renmen Ayiti. Mouvman ki te fè wè Ayisyen ka met tèt yo ansanm ankò si yo vle fè yon bagay. Avèk pastè Moïse, avèk lòt komite ki ta avèk li a. M konn pastè Moïse lontan, depi lè l te Florida, m konn al preche, nou konn rankontre, nou konn kwaze, nou konn bay blag, nou konn pale. Men menm nan Ayiti a tou, nou nan afè kanal la, nou te toujou ap pale, kominike, ap pale de kèk pwojè. Donk, Pastè Moïse akize li ke machin li te gen yon aksidan, machin nan tiye 3 moun, ok. Pandan machin nan tiye 3 moun, yo te li te bay yon ti dedomajman a chak paran viktim sa yo ki pat gran. Donk paran viktim yo vin sou konpayi, konpayi ki fè diri a, ke Moïse ap dirije. Donk yo mande 60 milyon de goud, je kwa, pou konpayi a bay. Donk, li vin arive tou te gon yon sòt de kèk ti altèkasyon ant Moïse avèk yon moun, moun nan vin mouri pa la swit. Donk, yo sispèk se pastè Moïse yo di ki touye l. Men si nou di se li ki touye l, se pou nou fè l wè jij natirèl li, nou pa ka arete l mete l nan prizon konsa san l pa janm wè jij. Li ap kreve nan prizon. Pa gen moun ki di anyen pou li. Si l koupab, pou l peye pèn li. Si l pa koupab, pou l lage. E Ayiti m twouve gen de moun yo arete fasil. Men gen de moun ki pa aretab. E moun sa k pa aretab yo, yo vizib nan tout lari, y ap fè live, y ap pale anpil. E tout moun konn kote yo rete. Menm lè gen gwo lajan k bay sou tèt yo. Tout moun konn ka yo, tout tan y ap fè entèvyou ak blan, ak gwo jounalis bò isit. Donk, m panse ke arestasyon pastè Moïse la plis sanble politik ke tout lòt bagay. E sitou pou kesyon diri sa ki kòmanse ap pran elan, li fè izin, l ap bay peyizan travay, l ap ede yo avanse nan sans ke m santi mesye ki gen monopòl diri yo, pa t ap kite sa konsa, e la Dominikani tou, Sendomeng pa t ap kite sa pase konsa. Donk, m ap mande a ki de dwa k ap tande m jodi a, jere dosye pastè Moïse la byen. M panse gen anpil abi ladan l, gen anpil enjistis ladan l. Si l koupab, se pou l wè jij li. Li pa gen dwa gen plis ke yon mwa nan prizon san l pa janm wè jij li. Se kòmsi si nou tout moun fè silans, nou yo riske bliye pastè Moïse nan prizon avi. Paske m panse ke bagay la pli pwofon ke sa akize l la, gen yon kesyon diri k ap regle tou. Se kòmsi nou menm nou dwe esklav nan tout sans, depandan de tout bagay, menm ze, menm bannann pou n ap achte an Sendomeng. Donk kounye a, lè yo gade ke yo wè diri a sanble vle pran yon elan ak pastè Moïse epi yo mete yon dosye sou do li. E nou konnen, nou konnen lakay mwen nèg yo fò nan met dosye sou do moun nan. Donk m ta avanse mesye, fè pastè Moïse wè jij li. Pou dosye a trete byen, avèk byenveyans, avèk klarte, san politik. Paske ke w vle ou pa, pastè Moïse itil peyi a. Pastè Moïse itil li plis ke Viv Ansanm k ap detwi, k ap kraze, k ap vòlè zafè moun. Poukisa pa janm gon jeneral Viv Ansanm ki nan prizon dat sa a? E nou konn kay tout, nou konn kay tout, yo fè live ak kay yo, nou konn adrès kay yo, nou gen gwo tank, nou gen cha de gè, nou gen dwon. Poukisa se pastè Moïse nou arete osi fasil epi nou kitel nan prizon an lap jemi mesye fè respè nou fè respè nou fè respè nou pastè Moïse c'est un homme de Dieu e se poul wè jij li e sil pa koupab se poul lagel nou pap nou pap kenbel nan prizon sou pretèks moun li tiye paske se kesyon diri kap regle se kesyon sendomeng kap manipile moun pou kenbel nan prizon donk nou mande ki de dwa. Ki de dwa k ap tande m la a, jere dosye pastè Moïse la yon lòt jan e nou mande liberasyon pastè Moïse. Ganye an lejitimite. Dakò? Donk, e nou gen, nou gen egzanp Estime. Lè Estime monte, lè e jou apre yo fin vote l nan palman an, li pran lari, ebyen moun fèmen pòt. Moun fèmen pòt, men Estime vin konkeri lejitimite li atravè sa ke l t ap fè, atravè zak ke l poze. E se sa k fè m di w, pou le moman, gen yon sètèn delikatès pou n poze pwoblèm yo. E Jacques Desrosiers se yon moun nou konnen pèsonèlman, e nou espere ke l ap konprann ke konsèy elektoral li a, li gen anpil pwoblèm nan jan ke l te konstitye. E donk, jodi a la, si li vle benefisye don sètèn lejitimite, enben, gen de bagay li sipoze fè, gen de bagay li pa sipoze fè. Donk, se yon okazyon istorik ki ofri a li menm, e pou l pwouve e sa m ap di w la la. Donk, men, an nou rete la pou le moman. Dakò? E menm jan avèk lòt nèg ki te nan lòt fonksyon, yo monte nan move kondisyon, men yo pa t konprann kòman pou yo te atikile politik yo, pou yo vin gon sètèn lejitimite devan zye popilasyon. E bon, yo echwe nèt. Yon nèg tankou Jovenel, pou jan l monte sou pouvwa a, te gen anpil pwoblèm nan eleksyon. Enben, misye pa janm devlope yon politik ki pèmèt li rasanble moun. Okontrè, se awogans li t ap fè avèk moun. Epi bon, nou wè kòman manda l la pase. E lè l mouri, lè y asasinen l, e pèp pa leve kanpe pou rele anmwe. E menm jan, e nou gen anpil lòt ka ankò de moun ki te nan pouvwa epi nou wè ki betize avèk politik, epi politik betize avè yo tou. Dakò?